Bonjou tout moun, n ap di w ankò yon fwa byenvini sou chanèl la. Jodi a m vrèman kontan pou m vin pataje opòtinite sa a avèk nou. Videyo sa a, l ap trè enpòtan pou nou menm jèn k ap viv Ayiti aktyèlman e pe enpòt nan ki lòt peyi ke ou menm w ap viv, ou menm jèn ki soti, swa ou kite lekòl, ou fini tèmine etid klasik ou, ou fin fè reto, filo. M panse videyo sa li trè enpòtan pou ou menm pou w gade l jounen jodi an, paske se vrèman yon opòtinite an ò. E osi, li enpòtan osi pou paran yo osi ka gade videyo sa. E nou di w pe enpòt kote ke w ap viv, videyo sa l ap bon pou ou, enfòmasyon sa yo ke nou pral pataje avèk ou, l ap bon pou ou. Opòtinite sa, se yon opòtinite vrèman ke ou pa ta dwe rate. Ou imajine ke ou chita lakay ou epi w ap swiv yon cursus fòmasyon inivèsitè, kote ke w ap gen posibilite pou dekwoche yon diplòm inivèsitè oubyen yon atestasyon a l'Université Laval au Québec. Kote ke dokiman valab sa ke y ap ba ou an, l ap ka sèvi ou, ok, pe enpòt ke w te Ayiti, paske la aktyèlman, Kanada se yon peyi mentnan k ap chèche des professionnels nan tout domèn. Kote ke ou gen posibilite, pandan w lakay ou, pou fè yon etid inivèsitè à l'Université Laval e sanksyone pa yon dokiman émanant de l'Université Laval, kote ke dokiman sa a, ou ka itilize l pou postile pou yon travay, pou jwenn yon viza pou ale egzèse o Kanada. M panse ke opòtinite sa se yon opòtinite an ò, ke ou menm jèn ki la aktyèlman an Ayiti ki ta bezwen fè yon etid inivèsitè, ke ou pa ta sipoze rate enfòmasyon sa. Ok? Nou pral pataje tout enfòmasyon sa yo ansanm avèk ou. M pral mete mwen sou ekran, sou sit Inivèsite Laval la, pou mwen menm k ap montre ou ki kote ke ou menm ou kapab wè enfòmasyon sa yo e kote ke ou menm ou kapab ale postile. Vwala, nou sou sit Inivèsite Laval la avèk ou, kòm ou wè li. E nou di ou ke fòmasyon sa yo, se yon fòmasyon a distans, gen plizyè domèn, gen plizyè tip de fòmasyon, men se yon fòmasyon a distans kote ke ou p ap sèlman deplase, ou p ap deplase ditou, w ap sèlman plito chita lakay ou epi ou fè etid ou, epi apre ou jwenn dokiman, swa yon diplòm oubyen yon atestasyon, swivan etid ke ou chwazi a. Nou vini sou sit la avèk ou, n ap li l pou ou sa ki ekri a, n ap li l dirèkteman an fransè, yo di w chef de file en formation à distance. L'Université Laval vous propose plus de 1500 cours en ligne, plus de 135 programmes à distance et sept formations en ligne ouvertes à tous. Pwosesis sa a, li rele MOOC. Alors, profitez de l'expérience de l'université dans le domaine et son offre de formation à distance complète et variée pour décrocher un diplôme universitaire et réaliser vos plus grandes ambitions professionnelles. Vous voyez, kòm nou di ou, vwala, se vrèman yon opòtinite a sezi kote ke ou kapab gen posibilite pou dekwoche yon diplòm inivèsitè oubyen yon atestasyon. N ap desann tout anba sit la ansanm avèk ou la, tout anba paj la, kote ke nou pral eseye wè domèn detid yo, fòmasyon ki disponib aktyèlman. Il faut savoir que sou sit Inivèsite Laval la, li toujou gen nouvote ladan l, toujou gen de nouvèl fòmasyon ke yo mete. Ou kapab osi al vizite sit la regilyèman, si toutfwa ou pa ta twouve domèn ki enteresan pou ou an, ou ka ou menm al vizite sit lan, kote ke w ap chwazi fòmasyon ki nan gou w lan, fòmasyon ke ou menm ou dezire a. Men la nou vini sou li tout anba la, yo di w offre de formation. Nou pral desann anba pou nou wè ki offre de formation ke yo mete disponib sou platfòm nan. Kòm yo te di ou, domèn, anfèt, entitile an, se MOOC. Nou prale sou li, yo di w les MOOC, des formations en ligne gratuites ouvertes à tous, sont accessibles à un nombre illimité de participants et peuvent mener à une attestation de réussite. Yo di w ke òf de fòmasyon sa yo, yo ilimite e osi se a un nombre de participants illimité. Dakò? Men la, nou pral fè consultez-les pou nou al wè ki fòmasyon ki disponib. N ap tann paj la monte. E franchman, m santi m vrèman kontan pou m jwenn, pou m pataje enfòmasyon sa avèk nou. Mwen twouve enfòmasyon, m di, waw, se vrèman yon enfòmasyon ke m dwe pataje ansanm avèk nou toutswit, toutswit, paske genyen de fòmasyon ke w sipoze enskri dè mentnan, de fason aske pou kab gen posibilite pou patisipe. Université Laval études, formation en ligne gratuite. Des formations en ligne gratuites, ouvertes à tous et pouvant mener à une attestation de réussite. Se sa ke nou sot li talè a la. OK, une offre de formation à distance enrichie, aussi appelée formation en ligne ouverte à tous, le MOOC. Le MOOC, ça veut dire Massive Open Online Course. Pa konn si anglè m nan fin twò bon nèt. C'est une formation à distance de niveau universitaire gratuite, mais non créditée. Sauf que il y aura pas de crédit, mais c'est une formation universitaire gratuite ke li ye, OK? Offert en ligne, le MOOC est accessible à un nombre illimité de participants pouvant provenir de partout dans le monde. Sa vle di, kèlkeswa kote ke ou ye a, ou kapab enskri nan fòmasyon an liy sa yo sou Inivèsite Laval a Kebèk, kote ke w ap kapab dekwoche yon diplòm inivèsitè oubyen yon atestasyon, tou depan de fòmasyon ke ou chwazi a. Alò, men domèn ki disponib aktyèlman. Yo di ou ke la santé des peuples autochtones, déterminants sociaux de la santé et mobilisation communautaire. Sa vle di, si ou menm domèn sosyoloji, se domèn pa ou, kote ke yo pale w la santé des peuples autochtones, les déterminants sociaux de la santé et mobilisation communautaire, ou kapab vini sou fòmasyon sa a, ou menm ou k ap fè chwa fòmasyon an, si ou menm domèn sosyal, se yon domèn ki enterese ou. Dezyèm fòmasyon ki genyen, se développement durable, enjeux et trajectoires. M panse ke, vwaye la, yo montre w imaj lan, kote se kòmsi se yon ti bidonvil, kay yo fèt kay sou kay, bagay sa yo. M panse ke domèn detid sa, se yon domèn ki te ka vrèman enteresan pou nou menm k ap viv ann Ayiti, anfèt, an tèm de konesans, an tèm daki, m panse ke se yon bagay ki t ap vrèman enteresan pou nou menm. M pral eseye ouvri yonn nan fòmasyon sa yo, men m ap eseye fè le tour pou m wè tout entitile de fòmasyon ki disponib yo. Ok? Vwala, fòmasyon sa li menm, ou voye la, anfèt, ou dwe kòmanse enskri ou. Enskripsyon an, l ap fini jisko 5 mars. Ah, aujourd'hui, on est le 3 mars, sa li menm l ap fini le 5 mars. E osi, sa ap fini le 5 mars, sa li gentan pase, se te depi an 2022. Ok, men yon fòmasyon sur le management responsable. Fòmasyon sa, li te gentan tèmine depi, li an kou aktyèlman, men enskripsyon an te tèmine depi le 3 octobre. Ok? Commotion cérébrale, prévention, détection et gestion dans mon milieu. Sa osi, se yon fòmasyon ansyèn ki gentan tèmine. M pral vini sou yon fòmasyon ki vrèman resant pou nou wè kisa ki anndan l. E si nou ta pran, pa egzanp, fòmasyon sa ki se développement durable, enjeux et trajectoire lan, enskripsyon an l ap kòmanse le 19 mars, m panse ke nou dans le temps, si o ka ou sa li te ka rantre nan domèn nou, ou sinon si yon moun chwazi osi pou ale nan kote sosyal la osi, e développement durable se osi yon fòmasyon ki rantre dans le cadre de social osi. M panse ke sa li menm li te ka osi enteresan. Men n ap eseye pran développement durable, enjeux et trajectoire la pou nou wè kisa k ladan l. Ok, nou vini sou li la. Nou pral wè kisa k ladan l. Yo di nou développement durable, enjeux et trajectoire. Inscription jusqu'au 19 mars. Durée d'études, c'est 9 semaines, du 6 mars au 28 avril. Alors, yo di ou se 3 heures à 4 heures de temps par semaine. Ok? Si ou deja enskri, w ap aksede isi a la, e sinon w ap aksede epi w ap enskri kòmsa pou postile a fòmasyon sa. Ok? Ce MOOC est offert en collaboration avec l'Institut E2S. Sa vle di fòmasyon sa li dispanse an kolaborasyon avèk Institut e 2 S. M pa pral klike sou li, m ap kite nou fè l pou kont nou, paske sinon videyo a l ap twò long. Il propose une réflexion sur le développement durable et la prise de conscience des enjeux sous des perspectives historiques, environnementales et socio-économiques. Waouh, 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 waouh. Il y a du lourd. Franchement, j'adore, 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 j'adore. Alors, plan de formation. Partie 1. Notre prise de conscience. Comprendre le contexte et les enjeux liés à l'émergence du concept de développement durable. Module 1. Grandeur et misère du développement au XXe siècle. Les années industrieuses. Stockholm, une conférence noyée dans la crise, le rapport, hein, plus qu'une définition, les deux conférences de Rio. Dans le module 2, ils vont parler de éthique, développement et environnement. M ap lese nou gade tout detay yo pou kont nou. Nan module 3, yo pale de neuf limites fonctionnelles au système Terre. Waouh, c'est vachement bien. Module 3, li detaye en plusieurs, voilà, wè yo pale de une atmosphère poubelle, pollution de basse, pardon, altitude, appauvrissement de l'ozonosphère, changement climatique. Bon, il y a les plus là aussi, nou te ka klike sou yo, n ap wè tout, ça veut dire se pwofesè sa yo k ap dispanse kou a. Module 1 an, l ap dispanse pa pwofesè sa ki rele Nancy Gélinas, se pwofesè au département des sciences de bois et de la forêt de la faculté de foresterie, de géographie et de géomatique. OK? Le thème, c'est la valorisation des forêts, l'exemple du REDD. Et aussi par le professeur qui s'appelle Pierre Gosselin. Bon, m ap lese nou ale sou yo, m p ap ka detaye tout, n ap fè l pou kont nou. Nan module 4 lan, yo pale de une hydrosphère détournée. Kisa yo pral wè ladan l? Se capacité d'auto-épuration, cycle biochimique, volume des prélèvements. Mon Dieu, c'est trop bien. Alors, module 5, yo pral pale nou de biosphère humanisée, acidification des océans, expansion des terres agricoles, perte de biodiversité. E la, lè nou klike sou siy plis lan, n ap wè ki pwofesè k ap dispanse kou sa yo. Nan module 6, y ap pale nou de empreinte et trajectoire, population, consommation, technologie, fin de l'économie linéaire. Nan module 7, y ap pale w de complexité, vision et engagement, complexité, objectifs de développement durable, les mesures du bonheur, collectivités locales et entreprises. Waw, waw, waw. Mode de pensée, mode de vie. Matériel didactique, les participants inscrits reçoivent gratuitement le livre numérique Développement durable, enjeux et trajectoires. Waw, m pral enskri nan kou sa, mesye. C'est trop bien. Ah là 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 là. Voilà, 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 mes amis. Franchement, ti jèn nou yo an Ayiti, jwèt pou nou. Et voilà, c'est vraiment, franchement, m kontan pou m te twouve enfòmasyon sa, pou m te pataje l avèk nou. Bon, m eseye gade ti videyo sa m wè, paske mwen, m ap dekouvri an menm tan ke nou, an. Mwen dekouvri li an menm tan ke nou. Bon, m pa vle ke pou videyo a pran twòp tan. M ap eseye nou, m ap kite nou al gade l pou kont nou, ok? M ap kite l al gade l pou kont nou, m ap kite lyen an pou nou nan deskripsyon videyo a. Epi nou menm, n a pral fè koudèy, n a pral feyte, n a pral wè ki fòmasyon ki enteresan pou nou, paske nou wè gen de tip de fòmasyon, yo tout se a karaktè sosyolojik. M panse ke se trè, trè, trè enpòtan, sitou nan kontèks aktyèl ke nou menm n ap viv an Ayiti. M panse ke fòmasyon sou devlopman dirab sa, se yon fòmasyon, padon, ki vrèman yon fòmasyon ke nou ta sipoze enskri ladan l. E m santi li vrèman, vrèman bèl, e sitou modil yo, tout sa ke yo dekri a lenteryè modil yo, m wè se vrèman, se vrèman, e se vachman anrichisan. Du coup, voilà, se ti enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou. Se ti enfòmasyon sa yo ke mwen te pote pou nou. Swete ke n ap wè nan yon lòt videyo. Se te yon plezi pou mwen e se toujou yon plezi pou mwen pou m al chache de bòn enfòmasyon pou mwen pote pou nou. E ke mwen menm osi, pandan se tan ke m ap pataje l avèk nou, sa fè m plezi e m kwè ke sa li menm l ap fè nou plezi osi. M panse ke si enfòmasyon sa yo, yo te sifizan pou ou, yo te enpòtan pou ou, twouve ke se de bòn enfòmasyon e ke ou twouve li nesesè, ou ka toujou ankouraje nou pandan se tan ke w ap mete yon ti kòmantè oubyen mete ti pous ble an pou di nou ke ou renmen videyo a ke nou poste sou chanèl la. E osi, m panse ke si li enpòtan pou ou, m panse ke li ka toujou enpòtan pou yon lòt moun, w ap pataje li avèk yon pwòch ou, yon zanmi ou, yon lòt jèn osi ki nan menm sitiyasyon ansanm avèk ou e ki ta renmen fè yon etid inivèsitè pandan se tan ke li poko gen posibilite pou l deplase, pou l kite tèritwa la, pou l al fè yon etid aletranje, men dans le plus beau confort de sa maison, li kapab reyalize beaucoup de choses pandan se tan ke l ap swiv yon fòmasyon universitaire à distance et qui va être sanctionnée par un diplôme universitaire ou yon attestation de formation nan yon domèn inivèsitè. Se te yon plezi pou mwen te avèk ou e mwen swete ke n ap wè nan yon lòt videyo e nou di ou à très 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 bientôt et surtout prenez soin de vous, c'est le plus important. À bientôt, ciao ciao.